Gen aksè pou li tout mesaj yon moun voye pou ou san ke li menm li pa wè sa, se trè senp. W ap jis klike sou 3 ti pwen sa, epi nou prale nan paramèt. Lè ke nou rive, nou prale, n ap klike sou kont. Ok, la n ap klike sou konfidansyalite. Ok, lè nou rive la, kòm pa m nan te gentan dekoche deja, men ou menm, lè w rive, w ap jwenn li koche, l ap parèt konsa, sa ke ou gen pou fè, w ap jis dekoche l. Ok, imedyatman ou dekoche li, nenpòt mesaj yon moun ta voye pou ou, nòmalman, ou kapab li mesaj lan alèz, moun sa li menm, li p ap ka wè si ke ou menm ou li mesaj lan. Ok, se konsa, se trè senp, trè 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 senp. Mèsi, se tout videyo nou pou jodi an. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, abòne avèk chanèl lan e sitou pataje l avèk yon pwòch ou pou nou pa rate a chak fwa ke m lage yon nouvèl videyo.